an minisyon de manyè kontini. Poukisa? Paske nou wè bagay k ap pase la, l ap pase Pòtoprens. Men pwoblèm nan ap manifeste l nan Pòtoprens. M gen enpresyon m kòmanse ap pale twòp wi. Fè atansyon Imlè avèk sa w ap di. E gen de bagay pou reyalize nan Pòtoprens. Gen de bagay sou periferi a, periferi peyi a ki parèt pa fè pati nan operasyon, se yo pi enpòtan. Paske ase souvan, sa nou fè depi sou prezidan Jovenel Moïse, m ap konstate, nou konprann ke pwoblèm nou genyen an se kote nou wè l manifeste a li ye. Ò, pwoblèm nan, se kankou lè w wè w gen yon tiyo dlo ouvè lakay ou ki vini, se pa la sitèn Kamèp la ye. Donk, si dlo ouvè nan tiyo lakay ou a, li kontamine, se pa nan tiyo w la pou, e pa nan bokit ou mete a pou rezoud pwoblèm nan. Fò w al monte nan sous kote dlo a soti. Ò, mwen gen enpresyon ke moun ki chèf yo gen lè nan mikmak avèk mesye y ap rele bandi yo. Gen lè se patnè yo ye. Alò, fò m di w ke gen anpil pwopagann an matyè politik ki fèt, paske menm pou apwovizyonman mesye an katouch, èske se fòseman katouch ke yo voye achte ke y ap itilize a? Fò ankèt ta mennen sou sa. Paske kote nèg yo jwenn tout katouch sa yo tout tan. Mentnan, materyèl ki pou antre yo, se materyèl, yo rele sa materyèl klase, sètadi se materyèl ki fèt pou sou kontwòl Leta sèlman, e tout Leta òganize yon jan pou yo kapab entèsepte materyèl sa yo pou yo pa al tonbe nan men moun ke yo pa fèt pou tonbe. Men il est très clair, kesyon w poze a, si bandi yo vle genyen, yo genyen sikwi pou yo genyen. Mentnan gen de bagay yo kab genyen, genyen nan se youn, konn kijan pou itilize l la se yon lòt. Donk, e nou trè, li trè klè pou mwen, antouka, ke mesye yo teknikman byen antoure. Ne serait-ce que pou yo ta pran swen zam ki nan men yo a. Yon zam, se pou w ap pran swen l regilyèman chak semèn wi. Pi gravman si zam nan ap itilize, paske chak fwa w tire yon katouch, gon gaz ki degaje nan zam nan. E gaz sa lè l degaje, si l ap melanje a syè, a dlo, a pousyè, li pral rann zam nan initilizab yon lè. Paske zam nan se yon bagay gen yon lwil espesyal pou antreteni l. Lwil la pa kab fè jonksyon avèk pousyè. E pou evite, paske zam nan ou gen dwa ap tire epi l eksploze nan figi w. Pou sa pa rive, fò w demonte l. Teknikman, demonte pak an pak. Pou w netwaye l. Lè fini pou w grese l avèk yon lwil espesyal yo fè pou sa wi. Donk, men, m ap pale w pou ti bout zam nan, menm yon pistolè ou genyen, si e pa sa l ap wouye nan men w, l ap gen kowozyon. E si l gen kowozyon, l ap vin yon danje pou ou. Donk, moun yo gen de moun ki teknikman kalifye. Se Leta ki pa chache moun ki teknikman kalifye, paske moun ki nan Leta yo, yo pa gen pwojè sa. Mwen menm, mwen kwè ke CPT a pozisyone tèt li depi premye jou l prete sèman an pou l pa fè anyen nan sijè prensipal la ki kesyon sekirite a. Nou gen rezilta ke nou gen la yo. E nou prale de mal an pi. E prezidan Jovenel Moïse te mouri, li te kite kòm sèl pwen de pwoblèm pou nou Matisan. E anndan estrateji global ke bandi yo genyen, bandi yo menm yo gen yon estrateji, yo bay tèt yo lè mwayen pou yo fè miz an aplikasyon an, epi lè yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. E nou konstate ke dirijan yo menm, lè yo monte o pouvwa, sa k enterese yo, se lèzavantaj di pouvwa e non le travay a fè. Paske travay responsab Leta se yon travay ki tèlman lou ke Leta prevwa yon pil bagay pou moun ki gen responsabilite sa yo. E Leta pa menm vle moun ki gen responsabilite sa yo panse a manje pou yo manje. Leta ba yo kay pou yo rete, li ba yo manje pou yo manje, li ba yo kostim pou yo mete, li ba yo machin, li ba yo gaz, li ba yo moun pou asire sekirite yo. Poukisa? Paske yo konnen chay la tèlman lou ke se yon moun ki pa fèt pou l gen okenn sousi menm. Donk, moun k ap dirije yo plis wè se yon dousè, se yon ti bagay ki agreyab, yo pa t janm panse bagay la te dous konsa. Donk, yo rete nan zòn kote bagay la dous la, epi yo pa wè travay ki pou fèt pou sa. Donk, lè CPT a, Ariel Henry te vin mete bagay la pi mal, aprè prezidan Jovenel Moïse, CPT a vin mete l pi, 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 pi mal. E nou poko janm wè yon sèl inisyativ yo pran ki ta kab di w yo wè gon pwoblèm la, yo ta vle pran dispozisyon pou rezoud li. Yo ta gen dwa pran dè inisyativ ki ta rate. Yo ta gen dwa fè yon bagay ki mal pase. Donk yo lage tout chay la sou do lapolis, kankou lapolis te kapab responsab sekirite yon peyi. Sa pa egziste okenn kote o mond. Donk nou wè moun ki gen plan, ki gen estrateji, ki kreye mwayen pou yo kab mete plan ak estrateji yo an aksyon, se bandi yo. Sèl sa mwen menm mwen pa konprann, paske yo tèlman evolye, yo vin di ke yo vle fè politik kounye a, yo di yo fè pati politik. Donk si w vle fè pati politik, se paske ou gen de byen bagay pozitif nan tèt ou pou ta fè pou popilasyon an. Mwen, mwen wè Se sèl bagay m pa konprann nan sa y ap fè a, pwogram yo fè pou y ap plede touye moun nan popilasyon an. Paske si w moun ou vle fè politik, ou vle al fè byen pou popilasyon an, epi m wè se menm popilasyon sa a, nan tout sa y ap fè a, se sèl sa m pa konprann. M konprann tout lòt bagay yo fè a. Sur le plan technique, yo poko janm fè yon erè. Dayè, yo panse, yo fè dè chwa, yo antreprann aksyon ke yo di y ap fè yo. Sèl sa m pa konprann kouman yo fè ap plede tiye popilasyon an, met dife nan kay li, fè l ap kouri toupatou. Alò, mesye le kolonèl, ou pale de ensekirite, ensekirite. Kòman ou konprann depi plizyè jou genyen chèf gouvènman ki ap pale de yon task force yo mete kanpe, a yon lòt nivo yo pale de drone kamikaz task force sa ap itilize. A la place qu'il faut. Si nou t ap pale de premye minis lan. Depi sou Ariel Henry m ap repete sa. Donk nou kapab di klè e nèt ke le premye minis li pa yon moun de kalite pou kapab jere pwoblèm ki. Li kab pap ranpli wòl li a jan l fèt pou l ranpli, li kab gen de pwoblèm ke nou pa konnen tou. Paske mwen menm m raple m lè premye minis la te vini, li te rele mwen. M t al rankontre avèk li. Mwen te di l ke se granmoun mwen ye, m pa konn rantre nan bagay an jwèt. Si m ap rantre, fò m rantre de manyè seryez. E kòm gen de bagay mwen pa konprann bò kote CPT a, fò m ta rankontre avèk moun CPT yo, paske m pa vle l vin la, m al mete l, paske m pa gen ni tanperaman pou sa, ni abitid ap nan zen, nan tripotay. Kankou m tande n ap fè zen sou yo, di yo gen lè fè task force apa, kòmandan chèf la pa konnen, mwen, pou mwen se zen, paske l pa nòmal. Li pa ta kapab fèt. Donk, m pa ta kab yon kote pou gen tout dezòd sa yo. Donk, mwen te di yo, mwen menm, fò m rankontre avèk nèg CPT yo. Efektivman, l fè demach, mwen rankontre avèk moun ki te prezidan CPT a. Lè n fin pale pandan inèdtan, nou deside nan 3 jou n ap reyini pou n kab pran yon desizyon. 3 jou a pa janm rive. M ap ba nou dat la. M konnen nou se yon pil tripòt. Se te le 26 novanm m te rankontre avè l. Lè m wè 15 jou pase, 3 jou a poko rive, m retounen kot Didier Fils-Aimé, m di, monchè, m byen kontan. Ou te rele m pou te pale bagay sa avè m, men kòm mwen te di w gen lè CPT a gen yon lòt pwogram, ban m diskite avè l. Donk, kòm mwen wè yo pa janm fè reyinyon an, an politik, yon silans se yon desizyon, se yon mesaj. Donk, mwen menm, m retounen lakay mwen, n a gentan wè, n a rete, n a di bonjou lè n rankontre. Donk, pou mwen, bagay n ap di la, afè task force, afè dwòn ki pa sou kontwòl kòmandan chèf lapolis la, pou mwen, se tripotaj, paske l pa ta kapab fèt. Si l fèt, se yon dezòd, e moun ki aksepte fè l la, se yon dezòdone. Menm si premye minis la ta ba l lòd. Si se yon moun ki nan lapolis la, fò l ta di premye minis la, a non, m pa kab kraze sèn yerachik, kò ke m ladann nan, fò kòmandan chèf lapolis la ta la. Non men kolonèl, an nou di se enstans konsène yo ki kreye tripotay la, etan done ke te gen yon rankont ki te fèt yè. Ou tounen nan ba enstans konsène sa ankò? Wi, paske. Ou sonje Paul enstans konsène sa, sa sa vle di? Non men tande non kolonèl, se menm PNH la ki sòti yon nòt sou paj Facebook li ki fè konnen ke PNH la pa resevwa okenn materyèl, dwòn etc. Pou kapab goumen kont gang pa rapò te gen yon Enben, nous sommes tombés dans le trou. Donk se pa nou menm. Non, nou, men nou menm nou nan twou a. Moun k ap mouri yo, yo nan twou a. Moun ki pèdi kay yo oubyen ki pèdi serenite yo, timoun ki pa kab al lekòl yo, moun ki ap tiye yo fèk tiye sou wout Dèlma yo la, se moun ki responsab yo k tiye yo. Paske sa pou yo fè pou pwoteje popilasyon an, yo pa fè l. E mwen kwè nou ede m anpil pou voye mesaj pou di moun yo sa y ap fè a pa sa. Men ki jan l ta dwe fèt, yo pa janm fè sa yo dwe fè a. Donk yo gen yon rezon kont popilasyon an. Donk se popilasyon pou pran nòt pou l konnen ki sa l ap fè li menm. Alò, kolonèl, dwòn kamikaz sa a, se li menm k ap fè aktyalite, ke anpil moun, a chak fwa gen.